Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Se toujou mwen menm Melchi k ap prezante w yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a nou pral montre w kòman ke w kapab fè yon motif sou telefòn ou nòmalman. Deja si w renmen ide a pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje l de fason pou ke w kapab ankouraje nou. Nou kwè ke lè w abòne, lè w pataje, donk lè sa a w ap fè nou plis plezi, donk jisteman pou ke nou kapab toujou enterese pou ke nou kapab pote de lòt videyo pou ou. N ap fè w konnen ke tout sa ke w bezwen achte kòm materyèl serigrafi, w ap jwenn yo achte nan men. Ou kapab kontakte nou nan nimewo sa, 46 58 23 62. Donk ou kapab kontakte nou pou ke w kapab achte materyèl pa w la. Nou gen kit pou tout moun. Donk nou pral ouvri aplikasyon PixelLab lan. Ok, nou ouvri aplikasyon an. Ok, kounya nou pral dimansyone paj la. Ok. Nou pral montre w, ok. Kòman ke ou kapab fè l. Mwen kwè ke ou konnen sa deja. N ale nan taille d'image. Nou ale nan taille d'image. Ok, nou wè e lajè lan se 960. Epi wotè lan se 1280. Ok. E nou pral montre w kòman ke ou kapab fè yon motif antèman. Ok, n ap retire sa yo de fason pou ke nou kapab montre w etap yo nòmalman. Ok. N ap swiv ansanm. Mentnan kounye a nou prale pran e kouwòn nan. Nou pral pran kouwòn nan. E nou pral chache kouwòn nan de fason pou ke nou kapab vini ansanm avèk li sou aplikasyon PixelLab la. Ok. Donk sa se kouwòn nan. Donk n al pran kouwòn nan. Ok. Sa se kouwòn nan. Lorye. Ok, kouwòn nan rele lorye. Ok. Sa se kouwòn nan. Ok, nòmalman nou pral montre w kòman ke w kapab telechaje l. Ok, nou pral montre w kòman ke w kapab telechaje kouwòn nan. Donk sou Chrome, ok, n ale sou Chrome, epi nan barre de recherche lan, n ap ekri kouwòn, kouwòn lorye. Ok, n ap ekri kouwòn lorye PNG. N ap ekri kouwòn lorye PNG. Ok, n ap fè rechèch lan. Ok, nòmalman ou wè kouwòn yo deja parèt. Donk nou mete li sou imaj de fason pou ke nou kapab wè tout imaj yo. Kapab wè yo an imaj, ok. Pou ke w kapab telechaje, donk fòk ou kite kòmsi li klè, anfèt li fin telechaje nòmalman, donk pou ke w kapab wè imaj lan byen. Ok, kounye a la ou prese men w sou li, epi lè w prese men w sou li, li fè parèt yon lòt fenèt, epi w ap wè kote ke li make telechaje a, epi ou telechaje l. Ok, mentnan nou tounen sou PixelLab ankò pou ke nou kapab kontinye. Nou te jis vle montre w kòman ke w kapab telechaje l nòmalman. Ok, pou n ekri yon tèks, donk nou ale nan sin e kreyon an, epi nou klike sou li, epi nou ekri adieu. Ok, nou ale nan tay, de fason pou ke nou kapab ouvri oubyen agrandi e tèks lan. Ok, kounye a la nou prale chanje stil ekriti lan. Ok, nou pral chanje stil ekriti lan. Ok, ou menm ou kapab toujou chwazi yon stil ekriti ke w renmen oubyen ke w genyen sou PixelLab la, paske pa m nan gen ekriti ki sou li, donk se mwen menm ki mete yo, donk se mwen menm ki telechaje yo. Ok. Brèf, si toutfwa ou ta bezwen mete lòt ekriti oubyen lòt polis sou. aplikasyon, donk ou kapab toujou ale sou chanèl la, w ap wè videyo kote ke nou montre w kòman ke ou kapab ajoute lòt polis donk nan aplikasyon PixelLab la. Ok, n ap kontinye. Ok, n ap kontinye. Adye. M espere ke w swiv etap yo. Nou gen anpil leson sou aplikasyon PixelLab sa yo. Donk, m espere ke w kapab swiv leson sa yo. Donk, jisteman, e pou ke w kapab genyen plis ide de aplikasyon sa. Ok. Adye. Ok. Adye. Mentnan nou pral ekri non moun nan. Ok. Ok, mentnan nou pral ekri non moun nan. Nou pral ekri Joseph. Joseph. Joseph, ok. Nou fè ok. Epi nou deplase Joseph la, nou mete li anba. Ok, nou pral agrandi. Anfèt, n ap chanje stil ekriti lan dabò. Ok, nou chanje stil ekriti lan. Ok, epi nou ok, epi nou agrandi l. Ok, n ap gade si n ok, n ap verifye, ok. Nou agrandi l nòmalman. Donk, adye Joseph. Kounye a nou pral chanje koulè an. Donk, n ap mete li an nwa. Ok. Donk, motif nou deja byen, byen, byen bèl la. Ok. Motif nou deja, anfèt, sanse ok. Donk, nou pral sèlman ajoute yon lòt bagay ladan, de fason pou ke li kapab parèt pi mòdòp. Ok, nou pral fè rechèch imaj lan. Donk, ki se yon, ok, ki se yon ne, donk, se sa, ok. Ok. Nou pral mete li anndan kouwòn nan. Ok. Oh, se cute, se wow. Ok, donk si w met sa nan yon mayo, donk mayo a pa ka pa bèl. Deja, pou konnen ke jis avan ke w fè yon mayo, pou mayo a sòti bèl, donk dabò sa sipoze sòti nan motif la. Ok, donk se motif lan nòmalman ki sipoze baz travay la. Donk se motif lan k ap pèmèt ke travay lan nòmal. Ok, donk nou ap anrejistre, n ap anrejistre li, donk nou konn kòman ke pou n fè sa deja. N ap anrejistre li kòm pwojè. N ap anrejistre li kòm pwojè. Ok, donk n ap anrejistre li. Ok, n ap anrejistre li nòmalman. Ok, pou byen gade. Mèsi. Deja si w ka rive la, se paske videyo a te enterese w. Deja mwen kwè ke nou gen pou n pote 2 lòt videyo pou ou, donk sou PixelLab, de fason pou ke w kapab metrize aplikasyon sa pi byen. Donk deja se yon plezi pou nou, pou ke nou kapab toujou pote videyo pou ou. A la pwochèn.